Te konn sou granmoun ki konn vann kafe nan vye bò lakay nou. M te konn bwè kafe nan men granmoun nan anpil. Men poukisa m te renmen bwè kafe nan men granmoun nan? Li fè bon kafe, bon kafe ak lèt. Lè w pote ba l kafe ak lèt, konsa w ka fè jounen an, se si w sonje, w al pran w ba. Men pwoblèm m te gen ak granmoun sa a, pa gon lè menm vin bwè kafe nan men l pou l pa di m Jezi renmen l. Men granmoun nan te gon bagay nan bouch li m pa konprann. Depi w wè m parèt li di m Jezi renmen m pou jounen an m ka fè tout semèn nan nèt travay mwen paralize. Ale di gen mwens moun ki vini. Pafwa m gen dwa fè chandèl la m pa ka wè klè ladan l. Epi w tande granmoun sa di m vin gason m Jezi renmen w. Depi w wè w vin bwè kafe a, l ap vann li bliye di m Jezi renmen m, tout afè m kache. Men depi w wè l ouvè bouch li, m di w vin gason m Jezi renmen w. Semèn sa a, m paralize. M te gen pwoblèm ak sa. Bon lè l di m Jezi renmen m di granmoun gen yon bagay. Se biznis ou gen. Se pa legliz ou vini. Lè m vin bwè kafe, ban mwen kafe, mande m kòb la. Men pa di m afè Jezi a. Di pitit mwen, depi yon moun se lè w vin bwè, e vwa menm daprè Mak chapitre 16 vèsè 16. Allez partout, prêchez la bonne nouvelle. Celui qui croit sera sauvé. Celui qui ne croit pas sera condamné. Li di pitit mwen daprè Mak 16 16, se obligasyon pou m di tout moun ki vin bwè la Jezi renmen. Vin gade m souple. M di, twòp kliyan w gen nan kè. M di m ap kraze biznis kafe a. M di lè m fin kraze biznis kafe a, m ap atake granmoun sa jiska lamò. Paske plizyè fwa m di l piga l pale m de Jezi sa. E chak fwa l pale m de Jezi, li paralize biznis mwen. M konn ap antre anpil lajan, m konn ap antre anpil kòb, moun ap sot nan tout peyi sou latè ap vin pran kontra nan men m. Sa k ap vin pran kontra koulèv, sa k ap vin vann manman yo, sa k ap vin vann papa, sa k ap vin vann tè, sa k ap vin ba yo grenn je yo, sa k ap vin fè tout bagay. Jodi a pou moun sa paralize, m di granmoun sa men twòp. M di si m kontinye kite granmoun sa la, l ap kraze biznis mwen. M di pa gen lòt bagay pou m fè m pa al atake. Premye bagay m ap fè m ap kraze biznis. Ou konn sa m fè? M leve yon maten, m vin bwè kafe nan tou yon gwo ravèt met nan mwen. Granmoun nan ban m yon bèl gode kafe ale. M kòmanse bwè kafe. M ap bwè, m ap bwè. Kòm m pral rive, apèn m ta reponn de gòje. Epi, m gade anwo, m gade anba. Anpi m rale ravèt la, m fèmen l nan men m. Epi m lage l nan gode. Pandan m fè kòmsi m pral gade, m rele anmwe. Rele, rele anmwe, epi sa w gen vit gason an vin kenbe ravèt la kote. Men sa ki montre a m gen yon bèl mal nan men. M kenbe l yon pye konsa. M di, woy, gad gwosè yon ravèt, mezanmi, nan yon kafe moun ap bwè, mikwòb ap touye moun bay sa yo. Epi se moun ki ap bwè. Yo kòmanse voye kafe atè. Rapidman, granmoun nan sezi di, men m di non, men sa se yon bagay pou moun montre moun. M di m raple m gon moun ki di m, lè moun vin bwè kafe bò isi a, se mikwòb yo vin bwè, paske se yon granmoun salòp ou ye. M di m pa t pran sa an chaj. M di men kounye a, tout popilasyon an wè ki modèl moun ou ye. Se bon dat. Li t ap bwè kafe bò kote m. Epi lè li wè tout moun ap fè mouvman, moun ap voye gode atè, moun nève, epi moun ap mwen m ap lanse slogan. Epi li rele m, li di, Mesye, ou pa gen fanmi? M di, A ki moun w ap pale la? Li di, A bon, ou pa gen manman? Ou pa gen sè? Ou pa gen ras? Ou pa gen zansèt? M di, Madanm, kite m regle afè m, regle afè w. Li di, Mesye, se pa sa m di w. Mwen mande w èske ou pa. Depi lè l ap di m si m pa gen fanmi an, m sispèk. Se wè l wè m. M pa konprann. Paske gen de kesyon yon moun ap poze w, se yon pyèj li ye. Menm ke nan sispèk li wè m, m di madanm, m pa annafè avè w, m pap pale avè w. Li di mesye si se kòb ou pa gen pou peye kafe a, m ap peye l pou ou. M di madanm tande byen, m ka achte ni ou ak tout fanmi ou, ak tout ras ou, e m ka peye nou kach. M ka achte ni granmoun sa a k ap vann kafe la ak tout fanmi li. Granmoun nan te chita, li leve kanpe bwa. Li di o non de Jezi, menm chen lakay mwen pa ka peye. M di granmoun nan, m pa ka peye chen lakay ou, li di non. M di granmoun nan, m ka achte tout ras ou, li di ou pa di gade, menm chen lakay mwen, ou pa ka peye. Lè granmoun nan fè ti sòti rapidman, epi m wè dam nan kòmanse ap rele kèk moun sou kote l ap pale avè yo. Epi gen kèk moun ki kòmanse ap di, enben, misye gen vizaj bon moun, misye bon bon moun. Misye sanble a yon bon moun. Si misye ta fè konsa, konsa yo wè moun nan se yon granmoun li ye, pou l ta vin lage ravèt non kote pou l ta di se granmoun nan k ba li ki ta kraze biznis lan. Misye plis k asasen. Sa se epòk moun ki t ap bwè kòmanse ki te voye moun atè wi. Dam nan kòmanse ap di yo, se nan pòch mwen. Ou konn kisa m konn a Leseyè? Leseyè pa janm anreta. Amen! Tande byen, tande byen sa m di w la. Dye se defansè legliz la. Kèlkeswa moun ki panse li ka pran legliz la daso, li an erè. Paske Bondye k ap veye legliz la pa janm dòmi. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Li pa janm dòmi. Dat nan la. E m pa travay ak teknik pou pa gon moun ki wè m. Bondye fè dat nan wè. Lè mwen bagay la vle fè bri, m sou demare. Epi mwen la m ap chache diskisyon, ou konprann. Ou gade m ap fè, m ap fè ouvèti pou m jete m. M di granmoun nan vin ranse la. Se ravèt m ap fè moun bwè. Granmoun nan di kliyan m ou ye la twò mechan. Si e kòb ou pa gen madanm, w ap gen aksyonè konsa ou gen figi bon moun. Ou pa t bezwen pran aksyonè, ou te ka di m ou dwe men konsa m te ka ba w kafe a pou w bwè. Men w pa t gen vin kraze biznis lan. Li di konsa fò rayi m nan wi. Paske m toujou ap di w. Jezi renmen w la. Jezi renmen w. Lè sa te konn gon bann chèn nan kou. Tankou se gwo mal chyen ba yo. Chèn nan ba yo. Yo pran plen ba. E rizib ba yo. Moun ki maske. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Moun ki maske a, se dyab la e maske l maske bon. Epi rapidman, pandan m ap soti m ap prale, epi m ale pou peye kafe a, granmoun di m pa ta dakò la, m mete kòb la sou tab kafe a, li pran li vòlè, li di ou te di se ravèt w ap bwè, mèt ala kòb la. M di sèlman granmoun pa bliye w jwe m vòlè. M di mwen akòz ou bezwen pèdi. Li di pa gen pwoblèm, nenpòt lè w vle a, nou prè pou ou. Li di lepè prè pou ou, Legliz prè pou ou, Sentespri prè pou ou. Amèn. Legliz bay yon gwo konba vre wi nasyon. Bay yon bèl konba. E m ta renmen w konprann sa m ap di w aswè a. Pafwa gen moun k ap fè rèv, gen moun k ap fè vizyon, ki panse se yon bagay ki senp. Atansyon, li a 16 qu'on appelle le combat nocturne. Konba nan mitan nwit yo, pafwa se pa rèv yo ye. Pafwa se pa vizyon yo ye. Pafwa se bagay fizik k ap fèt. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Pafwa konba yo reyèl. Pafwa gen de konba ou fè ou soti venkè, se atravè le sang de Jésus ou soti. Men ou ka pèdi batay la. M pral di w sa k pase. Mwen gon fòmil adan yon sistèm yo rele banm bèl grakas e banm fo as. Anndan sistèm sa, m gen aksè m ka goumen avèk kò adamik yon moun. E depi m goumen avèk kò adamik lan, m bay 3 so, m gen pouvwa pou m ale avèk kò adamik lan, pou m al mare l nan poto lakay mwen, poto k rele kabès. Sa vle di ke m separe moun nan an 2. Mwen mete yon pati lakay mwen, moun nan ap viv lakay li. Sa vle di m ka fè moun sa fè yon mwa l ap viv. Pandan li lakay li, li ka fè jiska 3 mwa l ap viv, li lakay li, li mare lakay mwen. Si gen yon moun ki vin fè limyè lakay mwen, l ap wè moun sa k ap vann nan biznis anba a, li mare lakay mwen. Lè m kenbe kò adamik sa lakay mwen, moun nan pral santi li an defayans. Moun nan pral santi li pèdi kouraj. Moun nan pral santi l fèb paske li manke yon pati, ki se le kò adamik. Lè m kale kò adamik la, moun sa kote l ye a, l ap santi yo bat li. Lè m bat kò adamik la, m maltrete kò sa k mare lakay mwen an. Moun sa a, l ap santi kote l ye a tou, l ap santi y ap bat li. Pafwa, toutan m ap bat kò adamik la lakay mwen, li posib pou nan menm moman m ap bat kò adamik lan, moun sa kote l lakay li a se gwo spektak. L ap rele anmwe, men y ap ban m kou, men y ap maltrete, men y ap souflete, men yo ban m nan tèt, men yo, paske mezi kou kò adamik la pran, tout rele kò adamik la ap rele, se konsa tou kò fizik la ap viktim. E jiskaske moun sa mouri, mò soufrans, paske l gon pati nan li pwa, pati pwa sa se kò adamik, se sa mesye yo rele nanm chwal ki se dènye dimansyon. Men pou yo pran kò adamik lan, se atravè yon konba ki fèt leswa. Gen anpil moun lè wè dyab li mande w batay leswa, w wè w vole, w wè w pase anlè. Se la gras de Dye ki la. Se la gras de Dye. Jiska prezan, yo te ka pèdi batay la wi. Men dyab pa gen lanuit. Paske fòmil aplikasyon sa yo, yo frajil anpil. Ou pa ka pran kò sa a pa espedisyon. Ou pa ka pran kò sa a pa lòt bagay ke sa atravè konba nwit lan. Se sa yo rele atravè le combat nocturne ke nou kapab pran le corps adamique de l'homme. Gade bò byen. M te deside pran kò adamik granmoun nan. M di m ap pran kò adamik granmoun nan, m ap maltrete l pandan plizyè mwa. Lè m fin bouke maltrete l, m ap fè l mouri po ak zo. Epi lè m sot pran l, m ap bat li, e m ap mete yon pinga nan vil la. Lè w legliz, ou legliz. Men lè w nan biznis, ou nan biznis. Sispann anmède moun avèk le nom de Jésus. E m t ap make yon pankat, m t ap pran rad yo t antere l avè l la, m t ap pandye rad yo bò pankat la. Lè w legliz, ou legliz, lè w nan biznis, ou nan biznis. Sispann anmède moun avèk le nom de Jésus. Sa se te plan pa m ke m te bati. Kòm jeni an sòsèlri, yon moun ki senp pa gen dwa panike m kòm yon anperè nan yon depatman. M pral wè sa k pase. Nan aswè, m fè le vwayaj astral. M retire espri m nan kò m, jan m sot di w ak vèt tèt mò a, avèk Wills. Epi rapidman m antre lakay granmoun nan, nan chanm kote granmoun nan te ye a. Granmoun nan potko dòmi, m ap veye lè l ap dòmi paske pou kò a soti, se lè l ap dòmi kò a pral soti. E pandan kò a ap soti, m pral sot, paske mwen m gen lespri a nan kò a David deja. M pral kwaze avèk kò a David pandan nou kay batay nan kwen kay la. Enben legliz kanpe devan kabann nan la. Depi lè m kanpe devan kabann nan, epi anndan an mare, ki fenomèn ki pwodui? Lè w gon espri enfènal ki bò kote w, men ki efè l fè? Il y a ce qu'on appelle refoulement d'astral. Refoulement d'astral la, lè yon lòt astral, yon mechan vin kanpe bò kote w, pandan espri w sou ou, rapidman l ap bat pou l kole sou ou, sa vle di astral pa w la pral refoule, li pral fè yon mouvman, li pral fè w santi cheve w kanpe, ou pral santi san w ap kouri, e ou pral santi kè w ap kase, e ou pral santi ou kanpe sou tè a men pye w sispandi, e ou pral santi gen de fenomèn etranj k ap pwodui. Pafwa, depi w santi cheve w kanpe anlè, kò w kòmanse fè boul san rete, kè w ap kase dri, gon kò mechan k la, lapè Bondye avè w. Gon kò mechan k la. Se sa ki rele le refoulement d'astral. Pandan m kanpe devan kabann nan, m tande granmoun nan di, Seyè, m santi gon fòs k ap goumen andedan an. M anndan an vre. Men m pa ka wè. Sa k fè m pa ka wè l? Paske mwen avèk sèlman espri, mwen a zewo vibrasyon. Li ka resanti m si m pwoche yon kote, men l pa ka wè m, paske m pa gen fizik anndan. Epi l priye, l kouche, l dòmi. Pandan l dòmi, mwen menm kout veye m ap veye, se inèdtan edmi an m ap tann travèse. Men kote inèdtan edmi an travèse, pap! Epi m gade m wè astral la, kò a David la k ap leve nan kò fizik. Epi m kanpe devan kabann nan, m ap gade kò a k ap soti, e se kò misterye sa m bezwen pou m al fè konba m bezwen an, pou m tou pati ak kò sa a, pou m al mete l lakay mwen, pou m ka maltrete kò sa a jiskaske pou m atenn kò fizik la jiska lamò. Pandan l ap soti travèse ke kay la, m travèse avè l. Epi m brikole avè l anlè, nou tonbe nan kwen kay la, nan lakou a. Pandan n tonbe nan lakou a, epi rapidman m di granmoun, jodi a mwen avè w, nou dezòd pèdi. Men dan la reyalite, granmoun nan, li menm kounye a la s on rèv l ap fè. Lapè Bondye avè w. Pou li menm s on rèv l ap fè. Epoutan, li nan yon konba reyèl. Se sa k fè legliz la, yon kretyen pa gen dwa dòmi san l pa lapri. Lapriyè. M ap pral di yon bagay. Jodi a, feyton pran plas lapriyè, ki s on echèk total pou lè kretyen. M ap pral di legliz yon bagay. Legliz, Labib di priye san sès. San lapriyè, ou ka dòmi ou pa leve wi, lapè Bondye avè w. Paske gen twòp mechan sou latè. Dyab la gate planèt la. An pral wè sa k pase. Premye bagay fè m kouri sou granmoun nan, paske se 3 so pou m bay pou m tou ale avèk kò a, paske pwosesis mwen yo long. M pa nan pale anpil ak granmoun nan, m file anba pye l, m frape l atè. Pi! Lè pou l leve, m gentan rale ba ankò, m file kò m anba janm nan ankò, m leve m anlè, m frape l atè. M ap bat pou m bay 3 so fòfè. Depi m nan fè 3 so fòfè la, m bon, m gentan sezi 2 so. Lè m rale bak pou m kouri sou li pou m bay twazyèm so a, ou konnen espri a apèn soti nan kò a, li poko fin pran bon sans li, li egare. M gentan sezi l 2 so nan moman egareman an. Men lè l fin pran 2 so a, anpi bon chandam nan vin antre sou li. Anpi li kanpe, li di, Jezi, ban m fòs pou m fè batay sa a. Ou konnen pandan sèvant lan di, Jezi ban m fòs pou m fè konba sa a. M tande kò fizik li sou kabann nan anndan an repete sa byen fò e tout moun nan kay la tande, Jezi ban m fòs pou m fè konba sa a. Lè sa a, Gen moun ki panse se nan dòmi l ap pale, epoutan, sèvant de Dye a an plen konba. M pral wè sa k pase. Lè l di Jezi bay fòs pou l fè konba m nève. Mwen la bouch wi. Paske m gentan fè 2 0. M pral fè twazyèm nan, epi m bay twazyèm so a, li san pouvwa, m ap koube men sou li, m ale avè l, m al mare l lakay mwen. Tande byen. Lè m file sou li twazyèm file a, epi granmoun nan ranje kò l, ti granmoun tranble fini. Kò la byen di. Lè sa lè sa m te pi jèn, pi jèn, gwo nèg. M te gwo nèg, m te fò, fè byen, gen pouvwa misik mwen fè jeni an kòtèl. Ale son ti granmoun pase pran l non dwèt. Anni voye l anlè, kite l tonbe pou l kraze. Gade, nan twazyèm file a, granmoun nan bese, pap li pran m nan de pye. Pap li di Jezi te ban m fòs wi. Anpi Alelouya. Li pa pyès moun li fòs la. Satan gen pouvwa pase fòs. Amen. Li pa pyès moun vin di m lamaji ap mennen. Li pa pyès moun vin di m ke lamaji sesi sela. Amen. Tande byen. Pouvwa k ap domine a, se Letènèl ki dèyè l. Ou pa di amèn non? Amen. Lè m file, m nève paske m te 2 0 kounye a. M 2 1. M 2 1. Moun nan pa konprann, file sou m. M di Seyè, fòs. Kounye a, m di granmoun sa menm, se afè Jezi. Repouch mwen, m pa fè Jezi, Jezi. M file sou l. Ki mesye la k ankò di Jezi? Li pa ankò. Li rele mwen. Li pa ankò. Men chak so granmoun nan ban mwen, tankou se nan syèl la m soti. Paske m frape. Men, depi nan dezyèm so a, m santi m pèdi. Paske m frape m pa m leve. Epi m fè bak. Lè m fè bak, kounye a m kòmanse itilize le système mayetiz. M kòmanse fè mayetizè. M kòmanse fè je m fè dife. M kòmanse fè kòn soti nan tèt mwen. M kòmanse ap tounen bèt devan l, m ap transfòme. M ap metamòfoze, m ap bay enpresyon. Epi Jezi! Fòs! Jezi! Fòs! Fòs! Gade tout sa m ap fè devan li menm se yon sèl pawòl ki nan bouch mwen. Jezi! Fòs! Gade, twazyèm kouri m kouri sou li. Li di Jezi, fòs li fin anba. Li leve men l, li frape m atè. M pèdi. Se li ban m dwa. M pèdi. Twazyèm so sa, m kouri m kouche atè. Anpi, kò Adam granmoun nan fè kou. Li travèse mi an, li antre nan kò fizik la. Anpi, m tande l leve avèk yon kantik. Leve, leve avè m. Leve avè yon kantik. Avè Bondye avè m. Gade, m ta renmen legliz la konprann sa. Pafwa, lè Bondye konn yon moun, se bèl bagay wi, avè Bondye avè m. Gade, m tande granmoun nan reveye avè yon kantik. Yon kantik li t ap chante a, je l te klè avèk yon kantik ki te di, Nanpwen fado ke Jezi pa ka pote. Nanpwen tristès. Nanpwen tristès. E li pa genyen tou. Malgre jou yo. Malgre jou yo ka bay lafwa pou tristès. Jezi la pou toujou. Nanpwen fado. Nanpwen fado ke Jezi pa ka pote. Nanpwen tristès. E li pa genyen tou. Malgre jou yo. Malgre jou yo ka bay lajwa ou tristès. Jezi. Lè n fin chante kantik la, epi priye. Epi l ap esplike pitit li ak mari l nan ki konba yo soti. Mwen menm, m kouche atè a, nan kwen kay la, m poko ka leve, paske twazyèm so a, m tèlman frape, men m rezève. Ale. Lapè Bondye avè w. Enben, men kounye a, si granmoun sa a pa t gen Jezi kòm bousòl, li te wi, lapè Bondye avè w. Amen. Lasòsèli gen anpil pwisans. Lasòsèli ka fè anpil bagay. Lavi tou sa, lavi tou Satan pi pwisan. Men tou Bondye tou pwisan. Se sa k fè aswè a, m pral remèt pastè mikwo a. Lè a gentan ateri la. Men m santi si yon jèn gason, yon jèn fi ki poko aksepte Kris, li t ap enpòtan aswè a. Gen yon ti granmoun ki konn vann kafe nan vil bò lakay mwen.